Zanmi Ayiti ki nouvèl 509 yo, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, tou depan de kote ou konekte ak chanèl paw la ki se Ayiti ki nouvèl 509. Se yon plezi pou nou rantre lakay ou, pou nou enfòme ou de tout sa ki ap pase nan lakou peyi Dayiti. Jodi an la, nou vin pèmèt ou viv yon imaj de Belè, kar nou konnen pandan e plizyè mwa de sla, poukwa pa plizyè ane, ke Bèlè li menm li gen yon afwontman ke li ap sibi fas avèk gwoup G9 lan ki jiska prezan poko kapab gen yon ola. Kote jodi an la, gen yon jèn fi ki rive pèdi lavi li nan zòn sila. Nou pral kite w swiv kòman e sa te pase, kòman paran jèn fi sa li menm yo t ap kriye. Yo pa t gen ase mo pou yo te eksplike. E jenn gason nan zòn nan tou ki te plase mo yo nan kad vizit ke nou te genyen nan zòn sa. Ann al swiv kòman sa te ye, kisa k t ap di. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen kilè m ap konsole sa, m pa konnen. Sèl Bondye nan syèl la ka ban m kouraj. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Ay, m pa konnen. M pa t espere bagay sa. M pa t espere l. E pa sa m te espere. M pa t espere l. Manmzèl la ki pran yon katouch nan men. Manmzèl rele Èmita. Se la pou montre w kòman sitiyasyon zòn nan ap dewoule jounen jodi a. Se chak jou Bondye mete, se chak jou Bondye mete nèg ap domaje moun anndan Bèlè. Bon, manmzèl ap vann spageti l ap fè. Machann spageti. Kouri pandan l ap pase, konsa nèg yo sèvi avè nou, kwa peyi a sèvi, kwa nèg yo sèvi avèk zòn nan la. Ou wè sa m di w la? Men jounen wè tout yè, avan yè, ou wè kanbe moun ki pran bal. Ou wè nou gen yon Claudy, a tout misye domaje, misye sou beki wi. Misye pran bal nan ponyèt. Sou beki, li gon fè nan pye l. Misye rele Claudy, misye se gen 52 zan, misye pran bal nan men l, e l sou beki. Ou wè pou m montre w ki katastwòf G9 ap fè anndan peyi a. Ann di Ti Sonsonn, Manino, Ti Chèf, moun sa yo ne vòlè. M di Sonsonn li ne vòlè. Li gon kò fanmi l ki nan vòlè a nèt. Gen fanmi l, tout moun ladan l, kouzen l, menm sè misye nan vòlè. E pou sa tout pèp ayisyen, toutotan Jovenel pa ale, nou p ap janm gen libète anndan peyi a. Jenèf. Sa k ap pase Bèlè a la, menm mwen menm m pa ka konprann li. Zòn nan se yon zòn ki t ap fonksyone nòmalman. Mwen menm m gon ti kawach la ki t ap mache, moun ap soti tout kote. Ant Dèlma, Petyonvil vin lave la. Men aktyèlman la, w ap gade si m chita la se yon bòz ki nan men m m ap fimen, pa gen anyen, pa gen anyen, se sa nou ka pran pou n stop may nou. Konprann? Ok, men depi kilè pwoblèm sa kòmanse nan zòn nan? Monchè, depi avan yè, zòn nan te kòmanse ap fè yon ti kalm. Nou prèske pral gen 2 zan, men te kòmanse ap gon ti ale mye nan zòn nan, men m pa konn sa k pase, nèg yo se nou yo vle tiye, yo kòmanse ap tiye la, gen anpil jèn ki gentan tonbe la. Aktyèlman la se bal k ap tire la. Ou konprann? Pa gon moun ki vle antre, ti machann ki nan zòn nan pa ka fonksyone. Konprann? Depi a kilè bal la kòmanse ap tire nan zòn nan? Bon, depi dimanch. Sa vle di, pou nonb de jou k pase yo, nou pa kontwole, men depi dimanch nèg yo, Babekyou t ap fete fèt li, li fè yon fason l fè vin atake Bèlè, dekwa pou nou menm, yo met nan tèt yo ke nou ka, nou pa gen anyen nan men nou, se wòch manchèt. Ou konprann? Men, ou si w gen yon mesaj klè ou ta voye bay Leta pou l te kapab ede nou nan yon sans, kisa l ta ye menm? Ki mesaj nou pral voye bay Leta mesye? Ou konprann? Se Leta k ap kreye dezòd la. Yo pale avè yo nan mizik, yo pale avè yo nan manifestasyon, nou pale avè yo nan tout fason, bon nou pa jwenn repons. Sèl repons nou te kapab di, ke latè ouvè, sa k rele Leta epi, ou konprann, nou te kapab di sa k rele sounami an, latè ouvè epi bwat Leta tonbe anndan l. Konprann? Pa gen sa k rele Leta. Men pa gen mach, pa gen yon mach nou fè pou nou rele anmwe kont sa k ap fèt la? Mach pou nou ta fè a, fè l kounya la, Leta gen moun pou ki ap pouse nou bal, Babekyou. Bon bagay m tande All Black, yo mete All Black, Ti Junior, Sonson, Malino. Se gade w gade w panse se polis k ap tire sou e pa polis vre se de bandi yo mete nan lari a k ap tiye nou. Lè konsa nou blije kouri nou pa ka fè rezistans avèk gaz, avèk bal. Nou pa gen zam. Ou konprann? Lè w tande y ap tire dèyè nou konsa nou menm se manchèt, N ap frape nan poto elektrik yo pou nou fè bri, pou nou fè moun yo konnen gen moun nan zòn nan pou yo pa avanse sou nou. Men pandan tire sa depi dimanch, konbyen moun nou gen viktim nan zòn nan? Bon, nou gen oprè de 4 moun ki viktim la. Ale di moun, tankou moun lè tire a konsa moun y ap kouri, tèt yo cho, bal la gen dwa tonbe sou yo. Ou gen dwa viv la, m ka leve avè w, men biznis mwen anfas la la, se yon kawach li ye. Ou tande bal yo? Ki tip de moun ki viktim la? Bon, tip de moun ki viktim yo, se de timoun, granmoun, jèn, k ap kouri, ou tande l, ou ka viv de sa k ap pase a. Bon, si ou kapab, m kapab fè yon leve avè w pou al. Non, mèt kontinye pale. Aktyèlman la se tire k gen la. Ou tande yo? Ale di nou menm ki la la se veye n ap veye se pou n rive pi wo, pou n al poze pi wo. Ki jan w ta vle mwen menm, ann pran egzanp, m rete yon sèl kas pou m tèmine. Pou w wè kounye a la m pa t konn fimen. Ou konprann? Ou wè moun k ap kouri la? Ou konprann? Ou wè kounye a m rete yon klas pou m tèmine, m pa tèmine m chèche yon mwayen pou m viv. M se yon moun ki fè aksidan moto deja. M gen fè nan men e m gen fè nan pye. Sa se yo rele m kokobe nan zòn nan. Kijan ou fè nou fè reziste pou n kanpe anfas de nèg avèk gwo zam loudman ame, pou nou gen wòch, nou gen manchèt. Bondye nan syèl la, manman pèpètyèl. Kòman sa? Esplike nou. Kòman nou defann tèt nou lè konsa? Bon, kijan nou defann tèt nou? Nou gen yon sistèm nou rele kabi. Moun gen dwa di nou gen zam, se pa zam vre. Nou chèche de gwo bout mamit, lè nèg yo panse se bal k ap tire epi se kabi. N ap fè gwo bri epi manchèt ap frape nan tout poto, pèp la ap rele anmwe. Sa k pou retire kò yo, retire kò yo. Aktyèlman la nou gen fanmi ki jis sou fò, k al dòmi, ki poko janm antre nan zòn nan la, ou konprann? Sa poko rive pou nou viktim youn nan nèg sa yo? Non, sa poko rive. Nou pa gen zam, sa poko rive. Men nou di 4 moun pran katouch, kote moun sa yo nan moman n ap pale la? Yo lopital, yo lopital. Wi, Edris, ou konprann, yo lopital aktyèlman la. Nan ki sikonstans yo pran katouch sa? Bon, se nan travèse, lè tire a, nèg yo annik rete konsa yo ouvè bal. Pa bezwen gen tire non. Depi se yon tèt ki pase, yo tire. Wi, ou konprann depi moun nan pase, se kòmsi nèg yo genlè mete yon moun sa yo rele sniper a. San ni ou gen dwa pase ou wè bal la ap tire. Ann pran egzanp Dèlma 2 la, men nou gen yon kafou la. Ou gen dwa pase la, si se pa kouri kouri pase, se wè ou wè bal la tonbe nan pye w, l tonbe nan ponyèt ou, ou konprann? Èske nou gen ase fòs, ase kouraj, si baz la di l ap fè 1 an, 2 zan, 3 zan, l ap pèsekite nou pou n ka rete kanpe anfas yo? Non, nou pa ka di n ap kanpe. N ap mouri. Si nou pa t gen manman pèpetyèl, nou p ap ba yo zòn nan. Nenpòt jan, fò yo ta tiye nou tout. Ou konprann? Nou p ap janm ka kite yo pran zòn nan konsa. Nou gen 2 zan, nou gen 2 zan depi ke n ap viv nan sitiyasyon jan n ap viv lan la. Kisa l ye? Se Jovenel ki ame yon ekip nèg, swadizan di ki krache dife bò lakwa, ba bò madan Kolo, ansanm avèk Babekyou, nèg G9 yo, yo met ansanm, yo moute G9 pou Bèlè menm. Sa vle di nèg yo bezwen pran Bèlè. Sa vle di tout objektif nèg yo se Bèlè. Sa vle di nou menm nou gen 2 zan depi ke n ap soufri nan zòn nan la. Leta pa reponn ansanm avè nou, pa gen okenn moun ki reponn ansanm avè nou. Se nou menm ki met grenn nan bouda nou nenpòt jan l ye. Se nou gen wòch nou, nou gen boutèy nou, nou gen kabi, jan frè a di a, manchèt nou, ke n ap reziste anba nèg yo la. Jodi a nou menm nou di, anndan Bèlè nou pa ka viv konsa. Granmoun ap viv a strès, n ap viv a strès, nou pa alèz. Vire tounen se bal n ap tande. Pandan ke nou la nou tande bagay yo. Depi lè sitiyasyon sa la, kòman moun nan zòn nan viv? Bon, kijan m di yo viv? Jèn k ap mouri. Etan done nou menm antanke jèn gason, nou di, jan m sot di w lan, nou p ap bay zòn nan vag. Nou p ap kite nèg sa yo vin pran zòn nan. Paske mete nou deyò, se nan lari nou prale, e moun deyò yo menm yo pral gade nou kòm bandi. Nou p ap bay zòn nan vag. Sa vle di la nou menm, jis paran nou, nou pran yo, nou voye yo ale. Nou menm nou rete, wòch a boutèy nou, manchèt nou pou nou goumen ansanm a nèg yo. Paske Bèlè nou p ap bay Bèlè, nou se pitit Bèlè. Nou p ap bay Bèlè. Sa vle di nou desann, nou p ap antre nan Jenèf. Non, nou pa p antre nan Jenèf. Olye nou ta antre nan Jenèf, nou ta prefere antre nan Je pèp. Nou pa nan Jenèf. Kiyès k ap dirije Je pèp la? Bon, enfòmasyon sa m pa ka ba ou l. M pa ka ba ou l, paske m pa twò konnen l. Je pèp la, kisa m te ka di Je pèp la ye? Èske se yon òganizasyon? Yon òganizasyon ki kanpe kòmsi k ap goumen pou pèp la, tout Ayisyen. Wi. Tout Ayisyen, Je pèp se tout Ayisyen atravè lemond. K ap goumen kont PHTK. Tout Ayisyen atravè lemond. Lè yo di Je pèp. Sa vle di, depi w di Je pèp, ou di anti pouvwa. Wi. Tout Ayisyen nèt ki atravè lemond. Je pèp. Paske jan n ap viv lan la, li pa bon. Li pa bon. Nou pa alèz. Si w fè yon rive pi ba la, w ap wè yon pakèt kay vid, kay ki boule, machin ki boule. Tout sa e nèg yo k fè l. Leta pa janm reponn avè nou. Sa vle di nou jis rete anndan geto a la, n ap soufri, n kenbe bagay nou. Lè n manje, n manje, lè n bwè, n bwè. Sa vle di nou menm, nou still rete anndan la, nou pa ka pran lari. Sa vle di depi ke yon ti jèn ou te konnen ke ou te gentan popilè nan zòn nan ou pran lari, nèg yo ap tiye w. Ann pran egzanp. Dimanch pase la, yo tiye yon chofè moto pou nou, nan 18 lan. Jimmy. Nou mal chire foto a, se yon kous l al fè yo pran l. Misye rele Jimmy, si w deplase w ap pran foto a pi byen nan poto a, nan chire a. Ou konprann men l anlè mi an la. Se li k la, leve l. Yon sitiyasyon ki kreye anpil panik, sitou nan platon Bèlè ak zòn ki anviwonnen l yo. Plizyè kay pase anba dife, anpil katouch gwo kalib chante. Chrisman Delva pou Ayiti ki Nouvèl 509.